Bon, fò nou salye tout moun. Depandan de vwa sa ou konnen deja se Robinson Trading ki rantre lakay ou. Jodi a nou vin pale yon videyo ki ase espesyal an se ki konsène Copa Airlines ki sanse fon ti fème dosye vòl sou Ayiti oubyen si n ka di l konsa kanpe vòl sou Ayiti yo, si n ka itilize tèm sa konsa. Men, gen yon ansanm de posibilite ke l bay. Posibilite sa yo, m panse se sa ki sanse pwen fò nou jodi a pou ke nou sanse, kòman m te ka di sa, dekòtike oubyen detaye ansanm posibilite Copa Airlines bay pou ou menm ki t achte yon tikè nan Copa Airlines sa fè de jou oubyen de mwa pou nou di l konsa. Finalman mezanmi Copa Airlines pa pral Ayiti. E se si Copa Airlines pa gen previzyon tounen vòl li yo sou Ayiti. Reyalite a malerezman se sa, Copa Airlines pa prale Ayiti. Se pa sa m ta swete, se pa sa w ta swete, se pa sa yon fanmi w, yon zanmi w ta swete, men malerezman nou pa kapab chanje l. Lè n pale avèk moun pou n pale nan konpayi a, yo di n yo pa pral Ayiti pou le moman e yo pa gen previzyon kilè vòl yo ap reprann sur Ayiti. Sa te vrèman kritik, sa te vrèman ban n ti pwoblèm, lè ke n te tande l konsa, men tou, nou pa t gen twòp gwo bagay ke n te ka fè, sinon ke fè humm, oubyen aksepte l jan yo di l lan. Men nan negosyasyon yo, gen yon ansanm pwen fò ke m konn ke yo ban m, m panse ke nou menm n ap kapab epuize yo pou ke nou pa pèdi lajan nou an. Ok, piske fò m di n sa, anpil moun panse lajan pèdi, anpil ajans met nan lespri yo lajan pèdi, non, lajan pa pèdi, gen posiblite pou w rekipere lajan, oubyen vwayaje sou li. Men tou gen dosye Georgetown nan tou ki sanse plizoumwen konplike nan moman, paske Georgetown, a vrè dire, li chanje done yo, li chanje estrateji yo, jan bagay yo te ye pou Georgetown nan, yo sanse diferan pou le moman. Sa se yon faz tou ke n chwazi trete jounen jodi a nan ribrik lan. N chwazi pale sou dosye Georgetown nan tou, kòman bagay yo ye. Ou menm ki t achte yon biyè pou antre Guyana, Guyane Anglaise, jan n te ka di l, oubyen Georgetown, ki se kapital lan, kòman sa ye. Men pa bliye, avan menm ke n kòmanse videyo a, priyorite nou se koube n byen ba pou nou pale e salye avèk tout abòne nou yo. E salye tout abòne nou yo, digamos assim. Ou menm ki deja yon abòne, nou remèsye w pou sipò a, nou remèsye w pou love lan. E ou menm tou ki poko abòne, m espere ke ou pap bliye fè sa. E chak fwa w fè sa, li ap itil. Ou menm ki gade yon videyo nou, ou jije ke li enpòtan pou pataje l pou nou, mwen remèsye w pou sipò a. Paske sa, li vrèman itil nou, li vrèman ban nou angouman pou nou ale chèche enfòmasyon. Ok! Jan n di a mezanmi, Copa Airlines sanse di li pa prale Ayiti. Kisa w ka fè si w gon tikè nan Copa Airlines? Men pa bliye, se pa sèl Copa Airlines ki pa prale Ayiti. E se pa sèl nan Copa Airlines ke Ayisyen gen tikè. Ayisyen gen tikè nan yon ansanm d'autres lignes aériennes ke m pa oblije site la. Men avyon sa yo tou, yo pa operasyonèl pou le moman vi avèk pandemi kowonaviris. Nan sitiyasyon sa a, kisa w ka fè si e sèlman si ke w gen yon tikè nan Copa Airlines? Enfòmasyon an se sa. Bon, dosye Georgetown nan tou, ke n jan n di a n ap pase, n ap pase men pran l tou, ke n jije ki enpòtan. Men pou n antame oubyen anchene avèk dosye Copa Airlines lan mezanmi, bon, Copa Airlines se yon bagay petèt okenn moun pa felisite l. Copa Airlines te gen dwa toujou pa opere vòl la nan Ayiti, men finalize tout vòl ke l te gen pou Ayiti yo. Sa a, m panse li t ap mye e l t ap parèt pi kredib tou pou konpayi an. Kounye a, yon moun ki t achte yon biyè pwomosyonèl, moun sa kapab nan kouri, kòb sa ka tou pèdi. Yon moun ki t achte yon tikè tou pou kont li online, san okenn ajans, si e sèlman si ke li pa use yon ansanm de rekou, kòb sa tou kapab pèdi. Sa vle di, Copa Airlines, nan pwendvi pa m, li vrèman, vrèman mal jwe. Men, sa pa vle di ke nou pa ka itilize rekou posib yo. Premye rekou lan se kisa? Se Copa Airlines bay yon posibilite. Li bay yon posibilite, mwen menm pèsonèlman lè mwen rele rantre an kontak avèk konpayi a, paske m gon agency ki sanse gen yon anrejistreman nan Copa Airlines, kote ke m gen pwogram Copa Airlines ke mwen menm mwen enkli nan biznis mwen pou m fonksyone, espesyalman biyè davyon ki se yon pwogram espesyal pou agency ki mwen menm mwen ladan l. Lè m pale ak Copa Airlines, kisa yo di m? Premye posibilite yo ban m si m pa vle ranbousman. Sa vle di ranbousman li egziste. Men kounye a, ou pral konnen ki fòm ke ou t achte biyè a. Paske ranbousman egziste, se vre, men pa bliye ranbousman yo tou yo gen règ yo, yo gen fòm yo. Yo di m bon, y aksepte pou yo remake tout vòl. Y aksepte pou yo remake tout vòl ki te make deja pou Ayiti yo. Moun sa yo ap pase pa Santo Domingo. Sa se premye posiblite. W ap toujou konsidere tikè w lan, w ap fè yon lòt remarkasyon nan liy ayeryèn nan pou Santo Domingo. Sa vle di ke depa lan, l ap chanje. Depa lan se te Ayiti, depa lan kounye a ap Santo Domingo. Sa se yon premye posibilite. Men pa bliye pou rantre Sendomeng, ou oblije mete yon viza dominiken. Sa se premye posibilite ke yo bay. Dezyèm posibilite ke yo bay, se ranbousman. Pa bliye, lè w fè ranbousman, mezanmi, gen anpil moun ki pa konprann ranbousman ki sa li ye. Ranbousman, se kòm mwen menm ki se yon ajans, m fè yon tikè pou ou. M ba w tikè w, m ba w tout done w, vòl la ta sipoze fèt tèl dat, tèl dat. Vi avèk kowonaviris lan, ou pa ka vwayaje. Oubyen ou pa vwayaje. Posiblite ranbousman li egziste. Mwen menm etanke ajan se misyon m, se djòb mwen pou m pa kite lajan kliyan pèdi. Mwen menm m ap antre an kontak a liy ayeryèn nan pou m fè ranbousman. Men ranbousman an, depandan m mande òd yo, depandan m mande fòmilasyon tikè a, ou pa ka gen sètitid ke w ap jwenn tout kòb la. Sa se premye faktè. Kòm se yon ka espesyal nan kowonaviris, ou gen dwa fè itilize des arguments pou ke w jwenn tout kòb la. Men dezyèm faktè ki gen nan ranbousman, mezanmi. Ranbousman, se pa yon bagay ke w ka fè di jou a landemen. Se pa panse, a ou di, a, m bezwen ranbousman jodi a, epi, menm jodi a ou rele epi konpayi a fè ranbousman pou ou. Non, non, non. Konpayi a p ap ka fè ranbousman pou ou konsa. E se si, si e sèlman si ke ou t achte tikè w la nan yon ajans de vwayaj, ke ou pa gen kontak li, ou pa gen kontwòl li, ou mande ranbousman, kòb ou a, w ap pèdi l paske ranbousman an pral tonbe sou kont ajans de vwayaj la. Li p ap tonbe sou kont ou etanke kliyan, etanke pasaje, si ou pa t achte tikè a pèsonèl. Sa vle di, fò nou trè pridan nan kesyon ranbousman yo. Sinon, ou ka fè ranbousman an epi ou pèdi kòb lan. Admeton, ou achte yon tikè pou yon moun. Ou achte tikè a pou yon moun, men ou achte tikè a pou moun lan. Pa kont, se pa ou menm ki fè tikè a, se moun lan ki fè l. Se yon lòt moun ki fè l, digamos assim. Excuse moi. Se yon lòt moun ki fè tikè a. Ebyen, si se yon lòt moun ki fè tikè a, w ap toujou kapab gen dwa a ranbouseman an, certes, w ap gen dwa a ranbouseman an. Pa kont, ranbouseman an, se sou kont moun nan l prale. Fòm de pèman ke moun nan te itilize a, se fòm de pèman an tou konpayi ayeryèn nan ap ba li l. Ann pran yon egzanp ki pi fasil, ki pi pratik, spesyalman isit Brezil. Brezil, majorite fwa, lè w fè yon tikè nan Copa Airlines, oubyen yon tikè nan yon ansanm de liy ayeryèn entènasyonal, mwayen ki pi fasil pou peye a se katon kredi. Sa vle di sou credit card ou, ou order tikè an, ou met tout done yo, konpayi a libere tikè a pou ou, yo voye tikè a ba ou pa email ou. Ebyen, se menm pwosesis lan tou k ap fèt pou ke yo reyanbouse w menm kòb ou te depanse a. Men kounye a, konbyen tan sa pran? Sa se youn nan pi gwo, pi gwo dout, m te ka di, oubyen pi gwo, pi gwo pwen ke anpil moun gen dout sou li. Konbyen tan sa pran pou ke ou fè yon ranbousman? Ranbousman, mezanmi, li ap pran de 60, de 30 a 60 jou. Depandamman tip de tikè a, li ka pran de 30 a 90 jou tou. Sa vle di m ka fè yon demand de ranbousman jodi a, jodi a, ann konsidere jodi a se 21 novanm, m ka vin jwenn kòb sa a jis 21 fevriye. Konsa m ka vin jwenn li tou jis 21 janvye. Konsa m ka fè l jodi a tou. Li tonbe sou kont mwen lendi. Li tonbe sou kont mwen madi. Sètadi kisa? Ranbousman an, konpayi ayeryèn nan tou li ap pwograme payroll li. Ebyen, ranbousman pa w la, w ap jwenn li se nan payroll konpayi a pwograme a. Pwobableman si tout pagamento konpayi a gentan fème, l ap pwosesa l. Lè n di pwosesa a, se sanse m te ka di l ap pwograme payroll pa w lan. E payroll pa w lan pral tonbe nan frakti konpayi an lè li menm li ap finalize payroll. Reyalite a se sa li ye. Pa gen twòp pale anpil sou dosye Copa Airlines lan. Se vre li bizarre, se vre se pa sa n ta swete, men Copa Airlines sispann vòl li pou Ayiti e li poko gen dat ke yo prevwa reprann vòl sou Ayiti. Men an atandan, gen lòt avyon tou ki sanse mete kò yo nan koze a. Se sa fè on moun ki Ayiti, ki ta renmen pase Nwèl la Brezil, ki gen viza brezilyen, fò gen viza alò, fò gen viza, ou kapab kontakte nou. On moun ki Brezil tou, ki ta renmen pase Nwèl la Ayiti, depi ou gen viza, depi ou gen rezidans, excuse moi, depi ou gen rezidans, paske pa bliye, anpil moun Brezil vle pati a pwotokòl. Mezanmi m ap di n sa, pwotokòl pa pyès idantite ke w ka vwayaje. Ok paske pwotokòl la pa dijital son papye li ye son papye li pa dijital si se pwotokòl ou gen evite vwayaje ou gen dwa vwayaje avèk pwotokòl la ou pa ka tounen ok sa vle di evite vwayaje avèk pwotokòl lè ou vin nan peyi a fon ti tan tann ou gen rezidans imedyatman ou gen rezidans ou sanse lib ou ka pati lè ou vle nan peyi a ou antre lè ou vle men si se pwotokòl la ou genyen pran ti tan tann ke ou genyen rezidans lan. Jan n di an mezanmi, Georgetown, dosye Georgetown nan n te di n ap fon ti pase men pran l ke nou, ke nou pa, ke nou potko fè sa. Se vre ke videyo a un ti pe long, men m espere ke w ap ban nou ti pasyans tou piti. N ap just antre sijè Georgetown nan, epi n ap fème. Ok? Georgetown, Gon ti konpleksite ke l kreye kounye a. M pa konnen èske se liy ayeryèn yo ki fè egzijans lan, èske se paske otèl yo fè twòp kouri moute kouri desann dèyè Ayisyen yo pa janm jwenn Ayisyen ki kreye pwoblèm lan. Georgetown mande pou y aksepte w oubyen pou w antre Georgetown, aktyèlman fò w gen yon lèt, fò w gen yon lèt denvitasyon. Majorite liy ayeryèn pou Georgetown yo mande yon lèt denvitasyon. Petèt lèt denvitasyon sa a, se yon moun Georgetown ki pou voye l ba ou, oubyen otèl la. An jeneral, se otèl yo. E kijan otèl la ap fè voye lèt sa ba ou? Otèl la ap ka voye lèt lan ba ou, tou senpleman se lè ou konfime yon rezèvasyon lakay li. Ou konfime yon rezèvasyon lakay li. E m ap di nou tou, mezanmi, yon Ayisyen ki sot Ayiti, ki al Georgetown, oubyen sot Repiblik Dominikèn ou ale Georgetown, so, Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen ap fè foli pou kouri tounen, pou kouri al rantre Brezil oubyen. Si w fè rezèvasyon yon jou otèl, ou ka boule jou otèl ou an si w vle. Petèt priyorite a se pa t janm Georgetown. Men sa tou, li mete nou nan ti kouri. Li mete nou nan ti soulye batèm nou paske aktyèlman otèl yo di lè yo debase bis, debarase yon bis pou y ale, yo konnen bis la ap tounen avèk Ayisyen, lè yo rive nan èpòt lan yo pa jwenn okenn Ayisyen. Sa vle di nou tout pa, nou tout konn reyalite a, nou pa ale. Sa vle di m panse ke jounen jodi a, ann eseye pran bagay yo granmoun, ann eseye pran bagay yo ak yon lòt konsepsyon. Ok? M espere ke videyo a te kanmenm gen yon ansanm de enfòmasyon itil pou ou. E se si, mwen remèsye w pou tan an ke w chwazi pase pou gade e tande videyo a. Pa bliye pataje l pou nou, pou fè yon lòt moun tande l. E ou menm ki poko abòne, pa bliye abòne, ban nou yon ti like, eseye pataje l pou nou, sa ap vrèman itil nou. Nou remèsye w, se te Robinson Trading ki te avèk ou. Pa bliye jan n di an mezanmi, ou menm ki bezwen Ayiti, Brezil oubyen Brezil, Ayiti, nan mwa desanm nan la, rantre an kontak avèk Robinson Trading san ezite, san grate tèt. Ok! Mèsi anpil pou atansyon w, mèsi anpil. Se te yon plezi. Ok! Robinson Trading, baw.